Jou sa va ye kòm Apokalips, li di le dènyè jou va gen manje dan, anpil rèl. Bonjou, kòman w ye? Mwen se yon mesajè. Mwen nan tout mòn yo, m ap preche levanjil. Alò, mwen pa konnen èske w aksepte Jezi deja? Non, m pa aksepte Jezi, m ta renmen pou w tou ban mwen jodi a, paske se lanmò m ta vle pou ban mwen. Ou sezi? Men non, te m di w. Men pastè, ban m di w, si yon moun vle pou ban m levanjil la, fò yo pou ban mwen. Mezanmi. Ah, monchè pastè, sa gen la. M ta renmen tou ban m levanjil. Èske w pa ta renmen pou ban m levanjil la? Gade pou wè, m ta renmen tou pran l la. Men se Jezi a m vle pran. Kòman yo ta fè a, pastè? Non, nou pa fè sa. Se aksepte m mande w pou aksepte Jezi kòm. Non, non, pa fè sa. Nou tanpri. Ou konn jan moun yo, depi moun, se Jezi m vle. Alelouya. Amèn. Amèn. Alelouya. Pastè, kòman sa? Oh. Mete m di w, kòman w rele? Alelouya, Jezi sove m. Jezi, oh. E a vle di m ka konprann ou bezwen Jezi vre, men se pa konsa. Tim, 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 an nou pale, an nou pale. Tim, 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 ou konn jan nou pa mache.